Medam, mesye, bonswa, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè, andwa ke ou pral koute ribrik sa. Mwen kontan pou mwen rantre lakay ou jodi a nan lè sa, kote ke nou pral pase de trè bon moman ansanm, san n pa bliye pou n salye zanmi nou, kamarad nou yo, asavwa ke Maiken Le Guerrier, Niscardi, Leika e tant d'autres zanmi. Nou pap bliye salye staff La Pléiade Motion nan k ap travay serye. Staff La Pléiade Motion nan k ap travay serye, ki gen plizyè pwojè ke l gen pou l difize aktyèlman. Se gras ak yo menm, jiska prezan ke nou kapab pote ribrik sa pou ou nan moman sa. Se toujou zanmi w Lovensky Meriva. Rete konekte pou la suite. De rechèf aprè la poz, mesdames, messieurs, pour la suite de notre rubrique, comme c'est déjà annoncé, le rubrique c'est Kòman w kapab ede yon jèn fè yon diskou? Nou menm, La Pléiade, nou vini avèk pwojè sa, se yon fason ke pou n fasilite de jèn, swadizan ki tèmine, swa yon jèn ki a la kapasite d'entwodwi an piblik, men ki gen du mal à faire. Se pou sèt rezon la ke nou vini avèk nouvo pwojè sa ki se kòman w kapab ede yon jèn fè yon diskou. Diskou se yon konvèsasyon, yon mesaj oral pou yon odyans. Li tou eksplike tèt li, li tou di kisa li ye menm an swa. L'étymologie du mot discours, discursus, qui vient du latin, qui signifie action de courir çà et là, conversation, entretien. Non discoursus lan li fòme de 2 mo, dis e cursus. Dis ki vle di particule marquant le plus souvent la division, la séparation, la distinction et par la suite la négation. Cursus ki vle di l'action de courir à différents endroits. Ce mot discours fait son apparition en 1503, soit à la première moitié du VIe siècle. Mo diskou parèt fè parèt li an Frans nan ane 1503, nan premyè mwatye sizyèm syèk la. Mo diskou, premye kote li parèt, se an Frans, nan lane 1503. Le thème le plus important pour faire un discours, c'est la généralité du discours. La généralité du discours, la ou wè ke gen yon anchènman. Jeneralite, la ou wè ke se yon glòb. Se tout sa ki gen rapò avèk diskou ki antre andedan mo sa ki se jeneralite. Pa pou otan ke li difize de gran tèm. Li difize de gran tèm, asavwa la retorik e lelokans. Depi ke ou genyen de tèm sa yo nan men w, ou itilize yo jan ke pou ta itilize yo a, m garanti w ke ou mèt kòmanse di ke diskou la prè e l reprezantab nan tout sikonstans. Par la suite, la définition du mot rhétorique. La rhétorique, c'est l'ensemble des règles qu'il faut appliquer pour convenablement un discours. L'éloquence, c'est l'art d'exprimer. Chacun de ces deux thèmes expliqué soi-même. En résumé, la science exige plus savoir et l'art exige plus de savoir-faire. La science exige plus de savoir et l'art exige plus de savoir-faire. Andedan le mo retorik nou gen jwenn 3 soupwen. Se atravè 3 soupwen sa yo, se yo ki pral koz, se yo ki pral endike w, se yo ki pral ba ou pòt ouvèt pou w kapab fè sa ki rele diskou an itilizan le tèm retorik. L'invention, la disposition et l'élocution. La première chose qu'on doit faire, c'est d'inventer. Dès ke w ap fè yon diskou, ou sipoze envante des choses nouveaux, des choses nouvelles. Ou sipoze envante. Wè? Si tout fwa ke w ap fè yon diskou, ou pa envante, la ke ou poko prè pou fè diskou la, ou sipoze envante, fè de ti bagay pou jis rann diskou an bèl, pou rann li kapab prezantab. La première question à se poser, de quoi s'agit-il? Sa on fè apèl la disposition. Ou sipoze poze des questions. La réponse à cette question sera la pièce maîtresse de la charpente du discours. En effet, en effet, la rhétorique comprend trois parties et l'éloquence comprend deux. Élocution plus action. Élocution plus action. Le besoin de parler en public a toujours existé et même un chef sauvage doit parler à sa tribune. Peu à peu, par la pratique, l'exercice et l'expérience, les orateurs ont perfectionné leur manière de parler afin d'exercer plus d'influence sur les auditeurs. Le besoin de parler en public a toujours existé, mesdames, messieurs. Menm yon moun ki sovaj, yon moun ki brit bezwen pale an piblik paske ou genyen yon moun ki anba w, fò ke ou itilize méthode de parler pou konn kòman pou w pale ansanm avèk yo. Men kijan ou pral fè sa? Se pratik plis egzèsis epi eksperyans. Depi ke ou itilize 3 bagay sa yo, an fil e an egi, w ap arive atenn objektif yo ki vin pale swa on parle de byen, yon pale ki egzekite. Medam, mesye, se te lentwodiksyon de se ribrik. Se te lentwodiksyon. Jodi a se te entwodiksyon ribrik la n ap fè. Tout gwo manman penmba yo, yo dèyè. Tout gwo bagay yo, yo dèyè. C'était une courte introduction. On se retrouve le temps qu'il faut pour la suite de la deuxième séance. Merci infiniment. Merci, c'était votre ami Meriva Lorvensky ki te pote entwodiksyon ribrik sa pou ou. Se konsa ke nou bay li. Jan ou wè ke nou chapante la, se konsa nou te dwe bay li jis pou nou ka mete yon anbigite lakay chak grenn moun ki pral gade l, chak grenn moun ki pral tande, ki pral tande. Se konsa pou nou te chapante l. Men manman penmba, se nan dezyèm sòti an, se nan ribrik nimewo 2 a, se nan part 2 a, se li menm ke nou pral pale tout sa ke nou gen yo. A note ke n ap gen pou nou pale de diferan tip de diskou, n ap gen pou nou pale bokou, men jis reste branche. Toujou abòne, pataje, pa bliye, lapli a renmen w anpil. e nou renmen w tou. Menm jan ke nou konnen ou renmen nou an, men nou menm tou, n ap rann ou resipwosite a an retou. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, plis pataje, like, kòmante. Kite kritik yo pou nou, kite yo, yo renmen yo, nou renmen yo anpil. Se avèk travè kritik yo, n ap jwenn bagay pou nou avanse. Mèsi enfinman, mèsi enfinman, e mèsi a tous. Mèsi avèk manadjè Aladen, manadjè Aladen, DG Narom, Aben, staff la Pèd Motion nan, ensi de swit. Tout staff la nèt, voye yon gwo kout salitasyon pou nou. Mèsi enfinman.